nan negosyasyon. Finalman, nan lane 1994, administrasyon Bill Clinton nan deside mennen Prezidan Aristide tounen ak fòs lame meriken. Yon retou ki fèt ak anpil kondisyon. Nan yon liv li ekri ki rele From Aid to Trade, Doktè Daniel Jean Louis fè konnen ke yonn nan kondisyon administrasyon Bill Clinton nan te mete devan Prezidan Aristide pou l tounen, se te pou li redui tarif sou enpòtasyon diri nan peyi a k ap soti Etazini. Tarif la te dwe bese soti nan 35 pousan pou rive nan 3 pousan. Nan moman sa a, Bill Clinton te fè konnen rediksyon tarif sou enpòtasyon diri Etazini an pral ede Ayiti devlope opòtinite endistriyèl li, pandan l ap antre manje nan peyi a olye yo ranfòse sektè agrikòl la. Se Bank Mondyal ak FMI, Fon Monetè Entènasyonal, ki te ede administrasyon Clinton nan aplike mezi sa yo ann Ayiti. Konsekans desizyon politik sa yo lakoz peyi Dayiti ki t ap enpòte 7,000 tòn diri an 1985 pase a 87,000 tòn an 1994. Pou rive nan lane 2000, Ayiti enpòte anviwon 210,000 tòn. Depi lane 2010, Ayiti konsome anviwon 400,000 tòn diri. 83 pousan nan diri sa a, li soti nan peyi letranje. Pandan Ayiti li menm, li pwodui sèlman 17 pousan. Nan 83 pousan diri enpòte a, 90 pousan soti Etazini. Konsekans desizyon sa yo lage anviwon 93,000 fanmi nan Vale Latibonit lan de bra pandye.